On videyo kote ke Tati Mendel, l ap fè piblisite pou moun ke li kapab bay paspò. Èske n konprann sa sa vle di? Paspò wi, madam, mesye. Tati Mendel, se moun pa nou, se moun Maten Deba, se moun Maten Deba, wi. Tande m la. Ok, wi, se moun Maten, non, non, tande, se moun Maten Deba, ok. Men videyo a pa bon. Paske li mete jodi a a nu sistèm imigrasyon peyi a. Tati Mendel fè yon videyo kote ke l ap di tout moun, m ka ba ou paspò. Ou gen dwa gen kontak nan anbasad Washington pou fè moun fè paspò. Men lè ke ou di ke ou ka bay paspò, moun nan pa bezwen genyen ak de nesans, sèlman voye non w avèk dat de nesans ou sèlman. Ou wè bagay sa a? Tati Mendel pa konn sa l fè a, men se yon bagay ki releve de la sécurité nationale d'un pays, wi. Lè w di ke pou kesyon paspò, videyo a la l disponib sou YouTube, se sou li m tonbe. Ou ka fè paspò pou moun nan, l ap sèlman voye non l avèk ak de nesans li, li pa bezwen gen anyen ankò. Ou ta vle di sa? Teworis ki nan Izrayèl, ki Iran, Afganistan, Dominiken ki bezwen paspò, depi yo rele w, yo ba ou nimewo, yo ba ou non yo avèk dat de nesans yo, w ap ba yo paspò wi. Donk se yon feblès o nivo de limigrasyon. Donk kounye a, fòk nou mande a gouvènman an pou l kesyone, ok, direktè imigrasyon ki la a. Madan mesye la, m pa konnen si n ap ka pase l, m pa konnen si w ap vini Doktè Babas, men mwen tonbe sou li. Tati Mendel se yon enfliyansè, ok, ke tout moun konnen. E se moun Maten Deba. Men sa a Mendel li pa bon. M pa konnen, ou te ka gen kontak imigrasyon, ou gen kontak imigrasyon pou fè paspò wi, men jan w lage l la l pa bon. Paske lè w di ke, lè w di ke nenpòt ki moun depi w bay non w avèk dat de nesans ou, w ap ba li paspò. Madan, mesye, e de fèt gen anpil moun tou ki pran sèvis nan men Mendel paske li montre yo nan videyo Sendomeng, moun ki jwenn paspò nan 7 jou, moun ki jwenn paspò nan 8 jou, pa gen pwoblèm. Ou te ka yon ajans. Si ou se yon ajans k ap bay sèvis, pa gen pwoblèm. Ok? Ou bay sèvis la, nan 8 jou moun nan jwenn paspò, paske ou ka gen kontak donk nan imigrasyon, ou ka gen kontak nan anbasad donk Etazini ki Washington nan, pa gen pwoblèm. Men lè w di ke moun nan pa menm bezwen voye pyès, li sèlman bezwen bay non l avèk dat li fèt la, w ap ba l paspò rapid, gen pwoblèm. E la, m panse ke gouvènman an, fòk li gade donk dosye sa avèk direktè imigrasyon ki la nan moman n ap pale la. Theriel Thelus, yo nik sòti yon nòt, Janmsotba gentan ekri, Trump alman 509, otomatik. E Bondye papa, si sa m ap di a ke m mouri, jan, Trump alman poko mouri non, Trump alman poko mouri, nenpòt moun mande Trump alman. Misye ekri Trump alman, li di Trump alman konsa. Se sèl mwen menm ki ka retire w kote w ye a. Men pòs pou al fè sou Morvan avèk Theriel Thelus. Trump alman, e Trump alman rele m mwen di Trump alman jamè pa al fè bagay konsa Trump alman. Malè avè w si w al fè pòs kont Morvan ak Theriel Thelus pou Janmsotba. Pa al fè l. E mwen ki te di l. E mwen ki te di l. M di Trump alman o gran jamè misye se yon vòlè l ye. Misye isi a la avèk yon telefòn 509. Tout zèl, tout bagay ou voye bay Janmsotba. L ap fè scam, l ap pran lajan vwayaj moun, l ap vòlè yo, e l fè yo voye l ba ou sou 509 pou pa gen tras li. M di l pa okipe misye vòlè l ye. Se mwen ki te di Trump alman 509 sa. Trump alman di, e m di etid psikolojik. Tann misye pou wè si l ap fè yon mèd. Mezanmi papa Bondye apre 3 jou, misye monte nan bouda Trump alman 509. Li di Trump alman 509 l ap fè yo depòte l. Ke m mouri. Ke sa m ap di a, ke lang mwen touye m. Nou fèk kare di m egri. Paske tout sa m ka di m ka pwouve l. Paske Trump alman poko mouri. Tout sa m di m ka pwouve l. W ap viv kay moun, ou nan yon chanm kay moun, ou nan basement kay moun, men lè l ap goumen pou pou fou desann, pou televizyon desann, epi w anba kòmantè, Wi, misye ap byen pale. Tandiske chanm kay moun w ap viv. Kote w pral konekte tele an? Nan koko manman w? Tout bagay chè, baz. Sa vle di misye just ap fè yon tenten jis pou l fè kòb li. Gen moun se lakay moun y ap dòmi. Epi w wè yo nan kòmantè, Wi, sa l di an se sa. Sa vle di menm moun sa pa menm ka al achte, lè w achte l nan koko manman w pral mete l. Bon, se yon chanm ou lwe. Lòt nan moute nan pale anpil cho, li di konsa, oh, depi gen grangou nan vant, tèt la pa ka fonksyone. Tankou nan sans Minel pale, e si bagay yo chè, nou ka al goumen.